Depi lè sa a rive, konnen se Radyo Lekòl ki antre lakay ou. Radyo Lekòl se yon emisyon enfòmasyon, fòmasyon, konsèy ak bon ti rapèl sou kilti lakay. Branche pou w ka konnen tout sa k ap pase nan sistèm edikasyon lekòl leta Miami-Dade County. Simaye alfabetizasyon, si n vle pèp la gen edikasyon. Nou pa oblije pale franse, depi n ka li ekri kreyòl. Lang franse se lang prete, kreyòl se lang natif natal. Bonswa tout oditè, oditris emisyon Radyo Lekòl yo. Se plezi m pou m avèk nou ankò aswè a pou yon lòt bèl pwogram. Non m se Reginald Dorival e se toujou plezi m pou m antre lakay nou apati de 9 è di swa pou bèl pwogram sa. Jis avan nou kòmanse aswè a, m ap raple w pou telechaje aplikasyon mobil Dade School la sou aparèy Android oubyen aparèy iPhone ou. E ou kapab swiv nou sou X, ke nou te konnen sou non Twitter, nan MDCPS, oubyen nan @soubdotres. Sou Instagram, nou nan @MiamiSchool e @soubdotres. E ou kapab abòne a paj Facebook nou an nan Miami Schools. Aswè a, nou gen yon gran plezi pou gen avèk nou aswè a yon bèl ekip ki ap fè yon travay eksepsyonèl nan kominote ayisyèn nan. E ekip sa a, li rele YouPi Kreyòl TV. YouPi Kreyòl TV, m pral entwodui dabò manm e fondatris ekip lan. E dabò, nou gen avèk nou Madam Stéphanie, nou gen Madmwazèl Jessica, Madmwazèl Patricia e Madmwazèl Alexandra. Donk, nou di nou bonswa e byenveni sou Radyo Lekòl aswè a. Se yon plezi pou avèk nou aswè a. Bonswa a ou menm, Reginald, e m ap salye tout oditè Radyo Lekòl yo. Se yon plezi pou nou la avè w tou, e jan w sot di l, non pa m se Alexandra. Non mwen se Stéphanie Dorcius. Non m se Jessica. E non m se Patricia. Bonswa tout moun. Bonswa ankò, bèl ekip lan, nou kontan, mèsi paske nou te aksepte envitasyon pou nou vini sou Radyo Lekòl. E nou pral pale oditwa lan egzakteman kisa YouPi Kreyòl TV ye. Anfèt, YouPi Kreyòl TV se yon platfòm ke nou kreye pou aprann, pou nou pwomouvwa lang kreyòl lan, ki se lang manman nou, kote ke nou ta renmen ke timoun ki leve isit yo, ke yo ka toujou aprann pale kreyòl. So, nou gen yon YouTube channel, nou gen yon website e nou gen plis k ap vini toujou. Trè byen, trè byen. E vrèman, se yon koz m panse ki vrèman enpòtan, e an patikilye mwen menm, m felisite nou nan travay ke n ap fè a, paske nou bezwen sa anpil, nou bezwen pou jèn nou yo k ap grandi, jèn timoun ki ap vini yo, pou yo non sèlman fliyan an kreyòl, men pou yo kapab konfòtab eksprime yo, pale lang manman yo ak papa yo. E kisa k te mennen nou a ide sa a? Kisa k te motive dabò kreyasyon chèn sou platfòm YouTube lan? Kisa k te enspire ki mennen YouTube Kreyòl TV? YouPi Kreyòl TV, enspirasyon an te soti de premye pitit mwen, lè m te ansent, lè plizyè fwa lè l ap gad televizyon, toujou, yo toujou di, si timoun ap gade televizyon, pito l gade yon bagay edikasyonèl pou l ka aprann yon bagay. Yo toujou di langaj, premye langaj timoun nan se lakay li pou l aprann li. Se poutèt sa m te gen ide sa, paske m toujou di, si pitit mwen ap aprann kreyòl, premye kote pou l kòmanse se lakay. Ok, se yon bèl inisyativ e nou byen kontan ke w te jwenn enspirasyon pou kreye chèn sa. Anpil fwa yo konn di ke dèfwa li difisil pou timoun aprann plizyè lang, oubyen petèt timoun yo ka twouble lè y ap aprann plizyè lang. Èske ou fè eksperyans sa a avèk pitit ou yo? Èske ou santi ke aprann kreyòl atravè platfòm sa a, li gen yon efè negatif sou pitit ou, sou devlòpman timoun nan? Non, mwen pa wè l gen yon efè negatif. Donk, efè m wè l gen sou pitit mwen vrèman se yon efè pozitif, paske lè l ap gad videyo, mwen tradui langaj lan avè l. Si videyo a ap di un, mwen di, "Baby, that's one." Konsa, nou gen yon kominikasyon pou l ka konprann kisa videyo a ap di. Petèt l ap sonje pli vit. E ki gwoup moun nou menm nou sible kòm oditwa pou pwogram nou yo? Èske se timoun piti? Èske se tout fanmiy lan an jeneral? Èske nou gen yon gwoup an patikilye ke nou menm nou vize kòm oditwa pou pwogram sa? Inisyalman, nou te fonde UP Kreyòl TV pou bay edikasyon pou timoun, pou yo ka aprann lang kreyòl la. Men, Pwogram nan se pou tout moun. Se pou ni timoun, ni granmoun, nenpòt moun ki vle aprann, nenpòt moun ki vle konnen lang lan, UP Kreyòl se pou yo. E m ka ajoute tou ke lè nou kòmanse mete videyo deyò, anpil moun ki te leve Ayiti, yo pran plezi nan videyo yo, yo pran plezi nan mizik yo, yo reviv anfans yo, so UP Kreyòl TV se pou tout fanmi an. Wi, li pou tout fanmi an. M gen yon matant, lè m, chak fwa nou gen yon nouvo videyo, m voye l pou li, epi li, l ap gade, li di, oh, m sonje lè m te yon piti, lè m te piti, m sonje lè m te piti. So, li pou nenpòt moun, si w vle aprann yon lòt lang, or si w just vle revizite sa w te konn tande lè w te piti, ou ka jwenn li sou UP Kreyòl TV. E konbyen tan konsa chèn UP Kreyòl la li egziste? Depi konbyen tan? Depi 2021, nou te gen ide a. Nou te kòmanse travay. Nou kòmanse mete mizik yo ansanm, kisa nou pral, ki chan nou pral mete an premye. So, depi 2021, nou te kòmanse avèk ide a. Men 2022, se lè premye fwa nou te mete yon video sou YouTube. Ok, n ap pran yon ti poz tou kout pou nou koute kèk nan pwogram UP yo ki disponib sou platfòm YouTube lan. Donk, n ap pran yon ti poz byen kout, n ap retounen nan yon ti moman pou kontinye bèl konvèsasyon sa a. Dimanch, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Dimanch, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, se tout sa yo ki fè yon semèn. Dimanch, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Bonswa e bon retou nan emisyon Radyo Lekòl. Mèsi pou fidelite nou paske nou toujou branche chak swa pou koute bèl pwogram sa. E aswè a, kòm mwen te di nou, nou gen yon envite espesyal ki se yon ekip ki ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan avèk lang kreyòl lan. Ekip sa se UP Kreyòl TV. Yo la, y ap pwomouvwa lang kreyòl lan epi y ap fè bèl travay pou ede jèn timoun nou yo k ap grandi de laj anfantin jiska adilt nou kapab di, vin aprann plis de lang lan pou yo vin pi konfòtab, pi fluent, pou yo kapab eksprime yo lè y ap pale. N ap kontinye konvèsasyon nou avèk ekip lan. Bon, kesyon sa nenpòt moun nan ekip lan kapab reponn kesyon sa. Ki avantaj oubyen ki, bon, nan ka sa m ka di ki avantaj akademik oubyen ki valè akademik ki genyen pou timoun k ap gade pwogram nou yo? Nou pale de yo kapab akeri lang lan, men ki lòt avantaj pou yon timoun ki ap gade pwogram lan? Oubyen pou yon fanmi an jeneral ki ap gade pwogram lan? M panse ke non sèlman nou edike timoun yo, nou chante, e konsa tou yo kapab reviv kilti yo, kapab aprann de kilti yo, de kote yo soti, de lang manman an, e nan tout content UP yo nou toujou eseye antre tradisyon kreyòl yo, non sèlman yo jwenn edikasyon an, e y ap aprann de Ayiti tou, menm lè ke yo pa ko al Ayiti. So, gen anpil avantaj nan swiv videyo UP yo. Yon bagay m vle ajoute tou, tankou nou te gen yon videyo nou te pibliye premye janvye pou fèt endepandans Ayiti. Gen anpil timoun ki fèt isit, yo petèt yo pa konnen yo Ayiti gen yon chan dendepandans, oubyen yo pa t konnen im nasyonal Dayiti. Tout sa se yon fason pou nou edike timoun yo de kilti Ayiti. E kenbe kilti an vivan tou. Se trè enpòtan, trè trè enpòtan paske nan moman la, peyi nou ap travèse yon moman difisil e li vrèman enpòtan pou nou kenbe kilti nou, kenbe l an vi e pou nou aprann jèn timoun yo ke sa yo gade nan televizyon, se pa sèlman sa ki Ayiti, ke Ayiti gen anpil bèl bagay a ofri. Ankò se bon travay ke n ap fè. Pale m de kisa ki fè YouPi Kreyòl TV diferan de lòt chèn ki egziste, ki di y ap anseye timoun yo an kreyòl, k ap aprann yo lang kreyòl la. Kisa ki fè nou menm nou se yon referans, e donk nou pa tankou lòt yo? Mwen ka di nan fason pa m ke m wè YouPi Kreyòl diferan, se paske nou panse a timoun yo. E sa k fè nou mwens montre figi nou, vizaj nou, donk nou montre plis animasyon. E ankò tou nou gen liv pou timoun yo, nou gen yon liv pou aprann timoun yo vèb an kreyòl, vèb, adjektif, koulè, nimewo an kreyòl. E ankò nou gen yon liv pou aprann timoun yo desine. So, sa ki fè YouPi se yon referans, se ke nou pa sèlman amize timoun yo, men nou fokis pou nou edike yo tou atravè liv yo, atravè content yo. Epi tou, mwen panse ke sa k fè nou diferan avèk tout lòt kalite channel sa k sou YouTube edikasyon yo, se paske YouPi Kreyòl TV gen anpil aksan de kilti ayisyèn nan ladan li. Nou toujou wè ke sa trè enpòtan pou nou kenbe sa e nou toujou fè timoun yo sonje ke lang manman papa yo, kilti ayisyèn nan, tout sa se enpòtan ki ka defini kiyès se yon fanm ayisyen, yon moun, vrèman moun ayisyen. Lòt kesyon m ta renmen poze nou, se yon moun ki ta vle sipòte inisyativ sa a, kòman yo kapab fè sa? Nou pale de nou gen yon chèn sou YouTube, nou pale ankò, nou gen, si m pa twonpe, nou te pale di gen yon sit entènèt. Kòman yon moun kapab abòne a paj nou epi ki lòt mwayen ke yo kapab antre an kontak ansanm avèk nou? Nou toujou ap chèche sipò e si gen okenn moun ki ta vle sipòte nou, nou gen yon YouTube channel, YouPi Kreyòl TV. Nou gen yon GoFundMe ki rele YouPi Kreyòl TV tou. Nou ka jwenn nou nan sit nou www.youpikreyoletv.com. Ou ka kontakte nou nan email nou youpi.creoletv@gmail.com. Ou ka jwenn nou sou Instagram, nou ka jwenn nou sou Facebook. Donk nou toupatou. Nou sou TikTok, nou gen tout mizik nou sou Spotify, iTunes, Apple Music. Nou sou tout platfòm mizik yo tou. E nou pale di nou gen machandiz tou a vann, daprè nan kòmansman konvèsasyon nou t ap pale. E si yon moun ta va enterese pou achte oubyen sipòte nan fason pa yo, donk yo kapab fè sa tou atravè sit entènèt nou oubyen sou paj nou yo? Wi, yo ka jwenn liv la sou sit la. Y ap jwenn liv kote yo gen tout vèb yo an kreyòl. Epi y ap jwenn liv pou timoun yo desine. Kisa kominote an, or piblik lan, oditwa k ap koute an, kisa yo ka atann k ap vini de YouPi Kreyòl TV? Nou pa vle bay tout enfòmasyon yo, but nan ane k ap vini an, nou gen kèlke liv nou vle pibliye. N ap fè yon fason pou kominote an konn vizaj nou, paske pou kounye a, pa gen anpil moun ki konn vizaj nou, men yo konnen de YouPi Kreyòl TV. Donk, n ap fè yon fason pou nou kominike avèk kominote an. E ankò, nou gen kèlke plis videyo k ap vini. Gen plis mizik k ap vini. Plis animasyon. Ti bagay ki ta fè ti kè w plezi pandan w ap aprann ti mo kreyòl la. En jan Stéphanie te di ke nou gen diferan pwojè nou vle mete nan, kòmanse nan kominote a pou nou ka ede timoun yo, tankou yon ti pwogram oubyen yon read along. Gen diferan kalite pwojè nou gen k ap vini nan ane k ap vini yo. Yeah, e kòm lang kreyòl lan, kilti kreyòl lan vrèman rich, so nou pral fouye plis pou nou pote bon jan content, bon jan mizik pou timoun yo e pou tout fanmi yo. Yon fwa ankò, n ap pran yon ti poz byen kout pou nou koute ankò yon lòt bèl chante pwogram YouPi Kreyòl TV an li pwodui. Epi n ap retounen nan yon ti moman avèk plis konvèsasyon pou nou de ekip YouPi Kreyòl TV an. Ret branche, n ap retounen tousuit. Pepsi, Pepsi Cola, Cola, Cola oranj, oranj, orijinal. Bonswa e bon retou nan emisyon Radyo Lekòl. Mèsi pou fidelite nou paske nou toujou branche chak swa pou koute bèl pwogram sa. E aswè a, kòm mwen te di nou, nou gen yon envite espesyal ki se yon ekip ki ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan avèk lang kreyòl lan. Ekip sa a se UP Kreyòl TV. Yo la, y ap pwomouvwa lang kreyòl lan epi y ap fè bèl travay pou ede jèn timoun nou yo k ap grandi de laj anfantin jiska adilt nou kapab di, vin aprann plis de lang lan pou yo vin pi konfòtab, pi fluent, pou yo kapab eksprime yo lè y ap pale. Bon, m pa ka kite nou ale pou m pa poze nou kesyon m panse tout moun k ap koute yo ta vle poze nou. Èske nou menm nou gen yon pwogram prefere, petèt yon chante oubyen yon videyo ke nou pibliye oubyen nou pataje avè odyans lan? Èske nou ka pataje avèk oditwa la si nou gen yon chante oubyen yon. Bon, mwen renmen tout mizik UP yo. But mizik prefere m se Mango song nan. So, sa k fè m renmen l paske li orijinal pou mwen, paske li fè m sonje lakay. Paske lè m te piti, m te konn al kay granmè m, m toujou ap goumen dèyè, you know, pye seriz. So, pou summer se te mango, so se de la enspirasyon te vini. So, mango, mizik mango an se mizik prefere m. E pou mwen menm, mizik prefere m nan se Mayu Payu, paske m wè l vrèman komik, se on chan ki womantik, men li gon sans de komikal, donk se rezon sa m renmen Mayu Payu. Chan m ka di m prefere se chan koulè yo. M renmen l, se youn nan premye videyo nou te sòti avèk, so m renmen sa. Pi fò videyo oubyen chan mwen renmen plis la, se tan Nwèl la. So m renmen tout mizik ki nan pati videyo Nwèl la. Ok, trè byen. E bon, nou di chak moun la pale de videyo oubyen chante yo renmen. M panse ke oditwa k ap koute an, yo menm yo ta vle tande nou menm tou pataje avè yo petèt yon chante. Donk èske nou panse petèt se nou ta vle pataje yon chante an patikilye, nou ta pataje nan ti tan ke nou gen an? Nou ka bay yon ti bagay. Nou pral ba yo yon ti bagay lakay. Yeah. So, l ap kout, but n ap renmen l. Chante nou pral chante an se Mayi a nan solèy. Mayi a nan solèy. Chipoul, chipoul. Mayi a nan solèy. Chipoul, chipoul. Ay, de men anlè, de men sou kote, tonbe leve chita, chire, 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 chire. Mayi a nan solèy. Chipoul, chipoul. Mayi a nan solèy. Chipoul, chipoul. Ay, de men anlè, de men sou kote, tonbe leve chita, chire, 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 chire. M panse ke se yonn nan meyè envite nou te ka genyen la nan konsiderasyon mwa eritaj ayisyèn. E se yon ekip ki ap fè bèl travay nan kominote an, k ap pwomouvwa lang kreyòl lan e ki an menm tan tou ap pote kilti ayisyen an pou tout moun kapab wè l, pou timoun nou yo k ap grandi, pou yo menm yo kontinye chapote sa. Donk si nou ta va gen yon dènyè mo pou oditwa lan, se kisa l ta va ye? Ki dènye mo nou ta vle kite oditwa radyo lekòl lan k ap koute nou? Kisa nou ta va di a oditwa a? N ap di yo mèsi dèske yo kòmanse koute nou. N ap di yo kontinye koute nou, kontinye sipòte nou sou tout rezo nou yo, sou tout platfòm nou yo, epi pou nou kapab kontinye pote bèl inisyativ sa pou yo. Mwen menm, mwen vle di mèsi tou paske travay n ap fè an, se pa yon travay ki fasil, paske nou tout ki la, nou gen lòt responsabilite, nou manman, nou sè, matant, nou gen travay full time. Donk, kontinye pwojè sa, li mande anpil sipò, anpil kolaborasyon. Lè nou gen sipò nan men nou, lè nou gen mo dankourajman nan men nou, li vrèman motive nou pou nou kontinye. Kontinye sipòte nou nan tout platfòm nou genyen, voye mesaj pou nou, di nou kisa n ap fè ki bon, kisa nou ka fè pou nou amelyore, e kisa nou ta renmen wè tou. Donk, nou pran tout sijesyon sa yo an kè pou nou ka kontinye fè travay sa pou jenerasyon k ap vini an. Nou ta vle di pa sèlman tout moun ki deja abone, mèsi, E nou vle di ou menm, Reji, mèsi pou ou ban nou chans sa pou nou ka pale, pou ou konnen sa UPTV, Kreyòl TV ye, epi pou moun ki tande estasyon pou yo konnen sa UP Kreyòl TV ye. On dènye mo nou ta vle di, on gran mèsi avèk tout moun k ap koute nou, on gran mèsi avèk Reji, avèk tout moun ki bay sipò nou. Nou vle nou pou kontinye sipòte nou, kontinye di tout moun de tout travay n ap fè yo. Pli fò moun ki ka konnen, se li pi fè nou anpil plezi. Depi ou ka share, like, subscribe, tout sa enpòtan pou nou. Toujou bay, ankouraje nou, lapriyè pou nou, n ap toujou travay. Ebyen, se sa, mwen di nou mèsi, mèsi paske nou te aksepte envitasyon pou nou te vini sou platfòm Radyo Lekòl jodi a. Se vrèman yon gran plezi pou m te resevwa nou e m kwè oditwa la kontan tou pou tande de nou, tande bèl travay ke n ap fè nan kominote a. E m deja konnen ke se yon oditwa ki fidèl e y ap fè menm jan pou nou tou, y ap sipòte nou, y ap abòne a paj nou yo, yon fason pou kontinye bèl travay sa ke n ap fè a. Donk mwen di nou mèsi, mèsi ankò pou e konnen ke nou gen yon envitasyon ki rete ouvè pou nou a nenpòt lè nou ta bezwen vin sou platfòm Radyo Lekòl, se pòt ouvè, nou kapab vini a nenpòt kèl moman. Avèk nou aswè a ankò, se Madam Stéphanie, Madmwazèl Jessica, Madmwazèl Patricia e Madmwazèl Alexandra. Donk se yon ekip fòmidab ki ap pouse yon platfòm sou, ki ap pouse, eskize m, yon chèn sou platfòm YouTube lan ki rele UP Creole TV. Donk m envite pou nou tcheke chèn sa, pou nou wè bèl travay medam sa yo ap fè, epi pou nou sipòte zèv ke y ap fè yo. Ebyen oke, se konsa nou tèmine emisyon Radyo Lekòl pou aswè a. Mwen di w mèsi, mèsi pou ekout ou. Mèsi paske w toujou fidèl a randevou nou. Nou espere w ap branche avèk nou ankò demen swa nan menm lè a, nan menm stasyon an sou WLRN 91.3 FM. Se Reginald Dorival, mwen swete w yon trè bòn nwi, a la pwochèn. Senk ti kanna k soti yon jou nan larivyè ale byen lwen. Manman kana rele kwak, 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 men sèlman kat ti kanna k tounen. 1, 2, 3, 4. Kat ti kanna k soti yon jou nan larivyè ale byen lwen. Manman kana rele kwak, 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 men sèlman twa ti kanna k tounen. 1, 2, 3. Twa ti kanna k soti yon jou nan larivyè ale byen lwen. Manman kana rele kwak, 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 men sèlman de ti kanna k tounen. 1, 2. De ti kanna k soti yon jou nan larivyè ale byen lwen. Manman kana rele kwak, kwak.